Li mande si pa gen moun nan lakou. Mwen antre nan lakou a. Mwen antre mande si pa gen granmoun nan lakou. Wi, nan lakou a. Mwen antre mande si pa gen granmoun nan lakou. Ou fout! Se met granmoun lakay mwen wi. Pase konsa. Ou fanm. Wi, papa. Mwen vin la pou mawozo bi. Wi, papa. Wi. Sa pa fasil non. M konnen sa, papa. Se poutèt sa m vin la. Lakay pa m, pa gen anyen nou pa ka fè. Wi, papa. Bèl fanm. Wi, papa. Kote kòb leson an? Konbyen kòb li ye, papa? 117 je kreve. Kote pou m mete l, papa? Se atè a. Èske ou gen kran? Wi, papa. Ok. An zonbi a pou ou. Ban m non l. Sayèl, papa. Sayèl? Wi, papa. Sayèl, atake fò wi. Sayèl! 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 Pou tout moun m ap rele! Bèl fanm, balon nan pye w kounya, fè gòl ou vle. Wè demwazèl la, atake l jan w vle. Ebyen oke papa. Travay ou mache kounya wi. Konbyen kòb m dwe papa? Ou mèt ale. Si w wè travay la mache, wa retounen kote m. Ebyen oke papa. Mwen vin chache jistis pou manman m. Bon, kiyès ki fè bagay sa? Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl paw la ki se Verma Prod. Ebyen fanatik, ou menm ki apèn arive sou chanèl mwen mande w pou abòne, like, kòmante, pataje pou w pa rate okenn notifikasyon ke m pral lage yo. E lè sa, wap ede m avanse avèk chanèl la tou. Ebyen fanatik, se jan nap gade l sou ekran, yon ti konvèsasyon Limi ansanm avèk Kara. Kara ki pa wè manman l, li vin mande Limi pou manman l. Li di Limi, se nou 3 ki abite nan kay la. Sa fè kèlke è de tan depi m pa wè manman m, ou pa wè l? Ebyen, Limi reponn li di. Limi di Kara, ou panse aprè tout sa manman w fin fè, mwen tap asepte gad manman w nan je konsa? Manman w ki touye manman m, ebyen mwen touye manman w tou. Ebyen, n ap gade imajinasyon Limi li menm li fè kote l ap pale ansanm avèk Kara. Ebyen, se la ke li menm li touye manman Kara, san Kara li menm li pa t konnen. Ebyen, Kara tèlman fache dèske Limi touye manman l lan, Kara di l ap jwenn ansanm avè l. Ebyen fanatik, desann nan espas kòmantè a pou bay avi pa w. Èske Limi li menm l ap genyen rezon? La n ap gade kote Kara ap pale ansanm avè l. Kara tèlman fache, Kara di Limi sa p ap rete konsa. M ap jwenn avè w kanmenm, ou anfas mwen. An ou panse m t ap ba w rezon sou manman m konsa, san m pa gen okenn prèv? Ebyen fanatik, pou mwen menm, Kara byen pale. Paske li pa wè anyen, li pa ka bay okenn rezon sou manman l, ke se manman l tout bon vre ki touye manman Limi. Paske li pa wè, ebyen, li di ou anfas mwen. Apati de jodi, Limi ou anfas mwen. Gade, al pran ti rad ou yo lakay la kounya. Jan n ap gade l sou ekran an guys, sa se kote Limi li menm, li prale kay Kara. Paske se nan lakou a li te rete tou. Ebyen, lè l rive, Kara stope l depi nan baryè. Kara pa vle l antre nan lakou a. Kara di w fin touye manman m, lè fin ou vin la pou touye m tou. Ebyen, Kara voye valiz la ba li. Lè Kara voye valiz la ba li, li pran valiz la epi li ale. Fanatik, desann nan espas kòmantè a si w te Kara kisa w t ap fè e si w te Limi kisa w t ap fè. Deja, ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap toujou di w abòne, like, kòmante, pataje pou w pa rate okenn notifikasyon ke m pral lage yo. E lè sa tou w ap ban m plis fòs pou m lage videyo yo alè. Rezon ki fè mwen pa lage videyo yo alè pou moman sa yo fanatik, entènèt la pa bon menm bò lakay mwen. Sa vle di bò lakay ou li gen dwa bon, jis pran yon ti pasyans, n ap jwenn videyo yo pi souvan. Kara al pale ansanm avèk MD jis yon fason pou l rakonte MD kisa k pase a. Ebyen, lè l rive kote MD, li salye MD, ebyen, MD reponn, epi Kara kontinye konvèzasyon an. Tan l ap pale avèk MD konsa, epi li gade MD, li souke tèt. Li di MD, ou konnen manman m mouri? MD pa kwè de sa Kara ap di a. MD di Kara, di m non, si se jwe w ap jwe, di m w ap jwe. Paske tou dènyèman la mwen wè manman w, mwen pa kwè manman w t ap mouri jèn konsa. Ebyen Kara pran leswen pou l esplike l kisa k pase a. Kara di, manman m mouri, se pa lòt moun ki touye l ke se Limi ki touye manman m. Ebyen, Kara tou pwofite letan pou l di l, aprè midi a se fineray manman m. M ap envite w nan fineray manman m nan paske aprè midi a se dènye jou. E se yon dènye jou pou manman m sou latè sa. Paske manman m mouri tout bon vre MD. Pita, m ap tann ou. M ale. 1 an pita aprè lanmò manman Kara. Ebyen fanatik men kòman bagay la ye. Aprè 1 an men kijan bagay la ye. Ebyen se jan n ap gade a sa se tonm manman Kara. Ebyen ti zwazo ap chante sou pye bwa a epi kav la li menm li anba. Se jan n ap gade a sa se kavo a. Jan yo di l la. Paske mwen m pa fin konnen yo twò byen. Se konsa bagay la ye fanatik. Aprè 1 an, Kara te deside rann manman l yon omaj. Ebyen ki omaj li ye fan mwen yo? Li te pote yon bouke flè sou tonm nan pou manman l. Ebyen, lè l rive, gade kòman bagay la ye pou Kara. Kara tèlman tris, li gen 1 an depi l pèdi manman l, l ap viv pou kont li. Ebyen, li pote flè a, l ap pale ansanm avèk manman l. L ap di manman, se pa sa m te swete, jounen jodi a ou mouri, ou ale kite m manman, m pa t janm swete sa. Ebyen, flè a nan men l, l ap pale, l ap pale, l ap kriye. Paske nou gentan konnen lè w pèdi manman w, kòman sa di. Ebyen fanatik, se jan n ap gade l sou ekran, ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap mande w pou abòne, like, kòmante, pataje pou w pa rate okenn notifikasyon ke m pral lage yo. Ret la. Gade jan Limi, Limi tiye manman m. Non Limi sa pap ret la.